Bonjou, bonjou, bonjou. M ap salye nou dans le puissant nom de Jésus. E nan moman de kriz sa, nou konnen se yon bagay mondyal ke l ye. Nou konnen gen anpil pastè k ap travay trè fò pou ede anpil moun a jwenn manje pou yo manje. E moman sa n ap travèse a, li vrèman pa fasil. Se yon apèl n ap fè avèk tout pastè yo. E pa sèlman avèk pastè yo, nou oblije di lidè nou yo, paske gen de predikatè ki pli pwisan ekonomikman ke yon pastè, paske pafwa pou y al preche, yo mande konbyen, yo mande yon montan ki vrèman egzajere. E mwen pa vin akize pèsòn moun, mwen pa vin pwente dwèt mwen sou pèsòn moun, men se kriz n ap viv la, kòman n ap jere l. Kòman ou kapab di ou se kretyen, ou se kretyen, w ap travay pou le wayòm, epi pou gen milyon sou kanè bank ou nan moman sa la a, epi si w gen Sentespri a nan ou, pou w pa ta ka pran menm yon 100 000 ladan l, pou w ap achte manje fè moun kado. Paske nan moman sa la, se pa de moun ki pa kapab peye kay yo. Se pa de twa moun ki pa kapab peye kay yo, yo menm mete yo deyò. Yo pa gen kote pou yo dòmi. Poutan gen anpil moun k ap dòmi avèk anpil chanm kay vid. Hein? Si Sentespri a nan ou, ou p ap ka rete san w pa fè anyen, non, san w pa di anyen. Ann ale nan lapawòl pou nou wè. Ban m li l pou nou nan Bib la. Kolosyen 3, vèsè 12. Ki sa l di? Li di, Ainsi donc, comme des élus, paske nou pa moun isiba, nou te konn sa. Si w ap travay pou sèlman sou tè a sèlman, sonje w gen yon wayòm anwo nan syèl la. Se sa k fè m wè gen moun ki renmen isiba. Paske yo renmen byen de latè. Gen anpil moun ki kòmanse byen. Vrèman ou te kòmanse byen, men lajan pran je yo. Hein? Lajan fè yo avèg, li vwale zye yo. Hein, yo vin wè plis byen materyèl ke sèvi Bondye. Menm lè ou wè y ap preche, ou wè yo gen pawòl la anndan yo vre, men se don yo ye. Se don yo ye. Yo p ap fè w chape lanfè. Li di konsa, Ainsi donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, revêtez-vous d'entrailles de miséricorde. Mo sa fò anpil. De bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Supportez-vous les uns les autres. Et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Mes bien-aimés, hein? Si nou se yon sèl kò, nan vèsè swivan, li di nou se yon sèl kò. An pou nou se yon sèl kò, pou nou pa wè lè kò a bezwen yon bagay. Bagay sa fè m mal anpil lè m ap gade pakèt videyo moun sa yo ap pale. Hein? Se nou kretyen ki bay a di sou nou. Paske imajine w, lè w ap gade sèvant lan, l ap mache chante. Hein? L ap mache chante, ou wè nan videyo se yon moun ki nan bezwen ke l ye. Pou l ap mache tou kokobe konsa, pa gen nou youn nan lidè yo ki wè l gen bezwen, ki wè l nan bezwen pou pran ni, pou mande l sa l vle pou nou fè yon koperasyon nou tout ansanm, pou nou retire l nan mizè l ye a. Waw, sa fè m mal anpil. E jan moun yo ap pale a mezanmi, sa se bay, nou bay anpil a di sou nou. Hein, nou pa pran miwa la pou nou gade nou ak Kris pou nou wè èske nou sanble ak Kris. E pa bliye, kite m di w yon bagay, li di w gade. Li di nan Matye 7, 23. Alors je leur dirai ouvertement, je vous ai jamais connus, retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Li gen pou l di l pa t janm konnen mwen menm avèk ou. Enhen, si nou pa mache dwat, e se sa k fè l di nan Matye 25 lan, mwen te grangou, nou pa t ban m manje. Mwen te ni, nou pa t ban m rad pou m met sou mwen. M te lopital, konbyen moun k ap mouri lopital, kò yo, yo pa jwenn moun pou benyen yo, pou ba yo manje. Menm lè nou pa ka ale, men voye yon moun, peye yon moun al fè l. Li gen pou l vin separe nou. Li gen pou l vin separe nou. Li gen pou l vin separe nou. E se sa k fè l di saj la. Li ba nou saj la avèk fòl yo. M pa konnen si w dakò pou fè pati saj la oubyen fòl yo. Li di nan Matye 25 la. Li di answit, Il dira à ceux qui seront à gauche, Retirez-vous de moi, maudits, allez dans le feu éternel qui est préparé pour le diable et pour ses anges. Hein? Se vre, nou te kòmanse byen, men kounye a sa k pase? Ke Senyè a fè nou gras, ke Senyè a ouvri zye nou. Ou pa ka gen milyon, ou pa ka gen dè milye de dola sou kanè bank ou, epi pou pa wè, pou pa wè frè w ak sè w yo. Ou sèlman wè ou menm ak fanmi w. Epi ti frè yo, ti sè yo ap mouri grangou, ti jèn timoun yo ap mouri grangou, nou pa gade yo. Hein, vieillard yo, veuve yo, hein, moun nan pa menm gen kote poul dòmi sa pa di nou anyen mezanmi, hein, Kris pa pral mande nou pou jaden an kòman nou te jerel, kòman nou te jerel, kòman nou te jerel, Kris pa lwen retounen. M konnen nou pap renmen mesaj sa yo, men se te zanmi w Suzette Jo Martineau, m pa wont pale de levanjil, nou mèt di sa nou vle, ann fè levanjil dwat pou n al nan syèl la.